Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm nan peyi Dayiti nan moman m ap pale avèk nou la. Bagay yo se de jou an jou y ap vin pi grav nan peyi Dayiti. Mezanmi, fanmi chanèl sa kòman nou ye? Bonjou, bonjou, bonswa YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Se avèk tout yon plezi jodi a mwen pote nouvèl sa pou nou. Mwen pote yon videyo pou nou ki trè trè chokan. E m panse nou pral gade l. M ap konseye nou gade videyo sa de kòmansman jiska lafen pou nou kapab bay yon opinyon ki nòmal, ke nou ta kapab di kisa ke nou panse konsènan de sa k ap pase nan peyi Dayiti. Videyo m pote pou nou jodi an se yon videyo kote ke bandi ak zam te fè tantativ yo t ap rantre kay mè Boudon an. E te gen sekirite a ki te la ki t ap swiv kòman sa te ye. Misye te gentan wè nèg yo ap vini li te chwazi fè entèvansyon pa l. Men malerezman misye arive viktim nan sa ki ta pral pase a. Nèg yo t ap eseye fè yon kidnaping kote ke sekirite a t ap entèdi pou sa pa t rive. Misye te arive tire sou nèg yo, men malerezman nèg yo te plizyè, yo arive viktim sekirite a nan moman ke m ap pale avèk nou an. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, sè ke misye li lopital yo menm di li arive pèdi lavi l men nan non God la m pa ta dakò e pou sa ta fèt m panse Bondye pi gran lap bal yon vi kanmenm pou l reviv paske sitwayen sa ki te devan pòt sa ki tap fè sekirite sa nan moman ou pat konn konbyen fanmi li gen sou kont li ou pat janm konnen si se pat li ki te tèt fanmi an paske nan moman sa te kapab rive se te sèl li menm ki t ap travay nan fanmi an. Konsa tou, chak mwa te kapab rive yon pakèt moun se li k ap sipòte, bay manje, bay bwè. Men sa vin pase se te nan kad travay li, li te vle entèdi kidnaping sa fèt. Men malerezman, enfòmasyon ki vin jwenn nou, misye ta arive pèdi lavi l lopital. Men Bondye gran, m pa kwè ke sa ap rive. Men m poko fin kwè ke sa yo di an, m poko fin genyen enfòmasyon an de bòn sous, se sa k fè m pa di wi li mouri vrèman. Men misye te pran anpil, anpil, anpil bal. Lòt pwoblèm ankò ki te pase, gen yon elèv ankò ki te pran bal nan pye. Gen plizyè moun ki blese nan moman ke m ap pale avèk nou kay Mè Boudon. Gen paran elèv tou ki arive blese anba bal malfektè, bal bandi ki ap plede mete latwoublay nan peyi Dayiti. Bagay yo tèrib, anpil pwoblèm ap rive de jou an jou. E nan moman sa m ta kapab di, m te kapab pi aktif pou m ta pot videyo sa ba nou pi bonè. Men sof ke mwen se youn nan moun ki toujou ap fè plizyè, plizyè rechèch avan menm ke mwen pibliye yon videyo sou chanèl enpòtan News TV an. Se sa k fè nou pa t gentan tande m pi bonè. Ok, e bagay la li fwase tout moun, pa gen yon manman, yon papa sa ap janm rive fè plezi. Jan nou konn tande deja, depi lontan, peyi Dayiti te toujou gen ti ensidan k ap pase, men nan moman, bagay la vin pi grav, pi grav. Lontan, lè yon moun gen yon timoun w ap mennen lekòl, otomatikman ke ou fin mete timoun nan nan baryè lekòl la, li rantre, paran sa li alèz. L al lakay li ak kè kontan. Si l pral nan yon lòt aktivite, l al fè l ak kè kontan. Paske l konnen timoun nan an sekirite. Men, pwoblèm nan nan moman an se pa sa li ye. Yon moun nan peyi Dayiti ou pa alabri nan kèlkeswa fason an, nan kèlkeswa sans lan. Nenpòt kote ou ta kapab ye. Se sòti granm maten, tout fanmi ap priye Bondye kilè ke ou rantre pou yo kapab manje, pou yo kapab bwè. Men nan moman bagay yo vin vrèman dwòl pa gen sa yo ankò nan peyi Dayiti. Tout moun gen zam nan men yo, majorite, ekskize m kanmenm, majorite moun gen zam nan men yo, y ap fè yon pakèt zak malonèt sou ti pèp la. Lontan yo te konn di konsa, tout rèv ti jèn se te yon bout viza. Men nan moman, majorite ti jèn yo kounya, tout rèv yo se devni yon chèf gang. Bagay yo dwòl, bagay yo terib. Lòt enfòmasyon ke m ta gen pou m pote pou nou ankò jodi an, se kote ke gen yon batiman ki t ap soti Ansapit ki arive fè nofraj nan Jakmèl nan vil Marigo, kote ke gen plizyè moun ki mouri. Nan enfòmasyon ki t ap sikile jodi an, e gen yon moun ki te sou lè lye, e pa sou lè lye, ki te nan bato a, ki t ap esplike kòman ke li te chwazi sove madanm li avèk yon lòt zanmi, men li te avèk yon madanm li te, li menm li di yon efektif kapab gen o minimòm 200 moun ki mouri. Bon, bagay yo terib, bagay yo dwòl nan peyi Dayiti. Menm sa m ap kapab di, m pa konn kisa ke nou fè pou se nou nan moman sa k ap sibi tout bagay sa yo. Mwen pa konnen. Men mesye m ap di nou sa, menm ke w bandi, ou te mèt wadèvè sa w te ye a. W ap fè zak sou ti pèp la. Men se pa nou tout, se pa tout Ayisyen ki gen posiblite pou yo kite peyi Dayiti. E si tout moun ta kite peyi Dayiti? Yon kesyon, yon kesyon ankò. Kiyès nou pral kidnape? Kòb kiyès n ap pran? Men mesye bagay yo pa ka konsa. Nou gen yon fanmi tou. Se yon manman ki te fè nou. Nou gen frè, nou gen sè, nou gen matant, nou gen tonton. M pa kwè yon nèg ki nan gang jounen jodi an e w ap fè tout bagay sa yo, ou pa ka di m se yon loray ki te kale non, jamè sa pa ka fèt. M panse se yon manman ki te fè w. M panse ke ou gen fanmi, mesye fòk nou eseye reflechi bagay yo. Bagay la pa ka rete konsa chak jou. Li pa ka rete konsa. Leta tou pa fè travay li jan l ta dwe fè l. Men nan moman mesye, nou pa ka kanpe bagay yo konsa. Tankou w ap imajine w, tout moun sa rive mouri nan yon bato, ou pa gen moun ki la ki pou gade kòman bato sa, konbyen pwa li gen pou l chaje avan menm ke li deplase, konbyen moun ki pou ladan l avan menm ke li deplase, si l gon pwa anplis kisa k kapab fèt. Ou pa gen leta ki pou gade sa, ou pa gen moun ki pou fè l. E yo di yo se chèf, e chak jou y ap fè kòb sou do ti pèp la. Mesye, se nou tout ki konsène konsènan peyi sa. Se pa sèlman pòch nou sèlman. Fòk nou pwoteje pèp la tou. San pèp la, p ap gen peyi. Men mesye, bay pèp la yon ti chans pou yon jou non mesye. Bay pèp la yon ti chans non mesye. Oh mesye, fòk nou eseye rejere bagay yo. Eseye repanse yo. Mesye bagay yo pa ka konsa. San pèdi tan, jan ke m konn abitye di l deja, m p ap fè videyo a twò long paske rezime yo, m pa renmen fè yo twò long, fò m kite espas pou fan yo, pou nou menm, pou nou gade videyo a, pou nou bay pwendvi pa nou konsènan de sa k ap pase nan moman an. M konnen ke n ap toujou fè sa pase jan ke l ta dwe pase a. Nou pral nan espas kòmantè a pou nou bay opinyon pa nou. N ap pataje, n ap like videyo sa. M konnen ke se sèl fason ke nou konnen nou kapab ede chanèl sa vanse, ede chanèl sa fè tout travay ke li dwe fè e al chache enfòmasyon pote ba nou. San pèdi tan, m ap antre nan videyo avèk nou pou nou wè kòman sa t ap pase. Bonjou, bonswa tout moun. Ou egzakteman sou medya paw la, medya ki toujou la pou ba ou tout detay sou sa ki ap fèt nan tèm politik e ensekirite an Ayiti. E pou jodi a la, nou egzakteman anndan lekòl Mè Boudon an, kote ke sot gen bandi ak zam ki atake lekòl sa a. Pou kounye a la, n kapab di w elèv yo sou chòk, paran se kouri vin retire elèv anndan lekòl la, paske sa k sot pase a la, sa koz ke yo oblije retire tout elèv yo, fè paran vin dèyè elèv yo. Daprè premye eleman de enfòmasyon ke nou genyen, ta sanble se nèg ak zam ki atake lekòl la, e gen ajan de sekirite yo ki pran bal, e pou nou menm, nou gentan wè gen 3 anbilans ki sòti anndan la, nou poko konnen egzakteman sa ki genyen, sa ki ap fèt. Men pou moman m ap pale avè w la la, mwen twouve mwen anndan lekòl Mè Boudon an, yon fason pou n kapab pèmèt ke ou viv kòman sa ye, kòman e panik lan ye anndan an jiska mentnan. Men nou poko ka jwenn pèsòn moun ki pou pale ansanm avèk nou sou sa k sot pase a. Nou t ap eseye fè yon ti pale ansanm avèk. Non, m pa t sou lè li. Se vini m vin gade m wè mesye atè a. Kiyès ki atè a? Paran an k atè a. Li sa rive li touche pa yon pwojektil? Non, li pran nenpòt 5 bal, li pran nenpòt 5 katouch. Men daprè ou menm, èske ta gen nan elèv yo yo pran kanmenm? Wi, gon elèv ki pran bal nan pye. Yon elèv NSD ki pran bal, yon bal nan pye. Elèv sa e sou mwen l tonbe, se sa fè m manke cho a. Depi maten, lè m vini, abitid m pa konn chita la non, se deyò a m toujou chita. Pa konn li tèt timoun deyò. M vini m antre la m chita. Pandan m pral achte papita, m tande bri an pou mwen m panse kèk kawotchou. Se lè pitit la rive l tonbe sou mwen, li di sove m pran bal. Epi tou m pa konn brase li, m tande pop, m te gen yon chanday sou mwen m pa wè kote yo fè bagay. Se pitit la m ap bat pou m, li gwo m pa menm ka kenbe. Timoun sa pa timoun ki ta avè w li te ye? E pa pitit mwen li ye non, pitit yon lòt paran li ye. Yo gentan pou l al lopital avè l. Se sèl li menm kòm elèv ki pran bal la? Wi, sèl li menm. Ale ansanm avèk yo ta ale ansanm. Yo ta sanble yo ta ale avèk elèv e genyen yon ajan de sekirite li menm ki pran yon bal nan pye epi nan kwis daprè sa responsab sekirite lekòl la fè nou aprann nou la, ebyen nou menm nou la anndan lekòl la pou nou pèmèt ke ou viv kòman sa ye o nivo de lekòl Mè Boudon. Ou ka antre men pòt la pa konsa. Vwala nou toujou anndan lekòl Mè Boudon pou nou pèmèt ke ou viv kòman sa ye, kòman panik lan ye anndan lekòl la. Nou wè gen plizyè paran yo menm ki vin chache elèv yo, men nou menm nou twouve nou anndan lekòl la yon fason pou nou kapab pèmèt ke ou viv kòman sa ye, kòman tansyon an ye, kòman tansyon an ye anndan lekòl la la. Nou di w, nou di w pa bliye abòne epi fè zanmi w konekte ansanm avèk. Vwala se lapolis ki deja sou lè lye pou kapab fè yon konsta de sa ki sot pase anndan lekòl la la. E daprè tout enfòmasyon ke nou te genyen, genyen bandi ak zam ki atake lekòl la. Vwala se Douyou. Ezi nou remake prè de 8 douy yo menm ki sou lakou a. Vwala men yo pou nou pèmèt ou viv kòman sa te ye. Jan m sot di la, nou toujou nan lakou lekòl Mè Boudon. E aprè dram sa ki sot pase anndan lekòl la. E daprè enfòmasyon ke nou genyen, se ta bandi ak zam ki atake lekòl la. Gen yon elèv NS 3, NS 2 ki pran yon bal nan pye goch. Gen yon ajan de sekirite li menm ki pran yon bal. E nou remake gen anpil san anndan lekòl la. Nan lakou lekòl la gen anpil san, gen anpil timoun ki sou chòk, paran yo sou chòk. Men nou menm nou la, n ap chache plis detay pou nou pote ba ou nan sa k gen wè avèk fiziyad sa li menm ki fèt nan lekòl Mè Boudon pou jodi a la. Vwala, lapolis ap eseye rekipere yo. Men chaje la wi. Lapolis ap chache rekipere douy yo pou kapab fè envestigasyon sou sa k pase a. Men nou menm, nou la pou nou pèmèt ke ou viv kòman sa ye. Nou deja remake plizyè douy deja nan men, plizyè douy deja nan men polisye yo, polisye syantifik yo, m pa konnen ki la, se elèv k ap kriye. Bagay la vrèman terib. Vwala. Lapolis ap rekipere douy yo. Men gen yon pakèt la. Li pa wè l. Voilà. Nan jan l ap pran. Mesye jounalis ou ye? Wi. M pa wè anyen sou nou non. Wi chèf mwen. Nan enfòmasyon nou jwenn dabò, bato sa se yon bato ki rele Ecclesiastes, enben li ranmase dlo epi li koule. Li koule nan Gros Pwent e deja e otorite Semana yo deja rekipere 8 kadav e 8 kadav sa yo selon responsab e Semana enben deja gen 4 fanm, gen 3 gason, gen yon timoun ki gen antre 3 lane. Nou ansanm avèk responsab Semana e la n ap gade vrèman e nou wè kadav ki atè. Men yonn nan sa ki ki genyen Jean Bona sè ke gen difikilte. Responsab komisarya Marigo a li la e gen Semana li la men pa gen jij de pè. Kadav yo se paran yo e otomatikman yo idantifye kadav la yo ale avèk li e responsab Semana yo yo prezan y ap fè dilijans pa yo men sitiyasyon li parèt trè konplike piske pa bliye jodi a nan Marigo se jou pò a li fonksyonèl kote anpil moun yo prezan e se la e konsa kadav ap rantre lòt moun ap fè dilijans pou chèche lavi yo enben se konsa sitiyasyon an ye. N ap apwoche responsab Semana e li menm li pral bay plis detay pa rapò a sa pandan n ap gade kadav ki bò e lanmè a e kote e fanmi kadav sa yo pwobableman poko rive e se sa k fè kadav sa yo la toujou paske gen difikilte pou jwenn jij de pè pa le fèt ke pa gen gaz e jij de pè a pwobableman nou poko gen enfòmasyon ki kote l ye, èske l te nan andwa pa li pa ka rive men jiska minit n ap pale a nou poko gen chans pou rankontre l e se sa nou jwenn sou teren an. Yon moun la ki avèk nou ki nou l te nan bato a ki aparaman se yon reskape. Di nou kòman sa fèt menm? Monchè frè mwen, nou soti depi Ansapli, donk bato a te chaje, sichaje. Donk m te di mèt bato a, dizon, retire enpe chaj ki nan bato a. Alòske m te akonpanye madanm mwen avèk yon fiyèl li. Misye te refize, misye te refize tande m. Donk si bato a te chaje anpil. Byen si. Epi lè nou derape pou Marigo, donk tout kòt la m ap di misye retire moun ke misye pa fè sa. Lè nou rive Bèlans, ki se dènye kòt ke nou pral jwenn, m di misye rantre Bèlans non paske Gwòspwent trè frajil. Misye di pa li menm ke li se Marigo ke li pral a bato l. Donk nou kontinye nou prale. Lè n rive Gwòspwent epi bato a te sichaje anpil e li e bato koule. Mwen menm m te nan bato a akonpanye madanm mwen avèk yon lòt fiyèl madanm mwen. Bon, m sove madanm nan, m sove tou yon dam ki te di mwen e akonpanye li e alòske pa l bakòp mwen, m te ede l kanmenm. Mwen menm se Jòj Kola, madanm mwen se Marie Lucène Barreau Kola. Donk, se moun ki m panse ke nou konnen e gen moun ki konnen nou, sitou mesye Eliot Veis. Donk, se konsa. Men kisa menm ki te nan bato a? E bato a pote anviwon 450 sak siman. Li pote pou mwen menm sèlman 140 ti doum gaz. E dotan plis ke li pote lòt bagay ankò. Ki gaz li pote a? E de gaz, de gazolin ke m achte a Ansapit pou m transpòte a Marigo, alòske pou m kapab e sèvi, met nan machin mwen, paske nou menm tou fòk nou fonksyone. Bon, peyi a bloke, dizon ke nou achte gaz la anlè a pou nou kapab. Men kòman w sove ou menm? Monchè, mwen sove nòmalman, m fè madanm mwen, m kenbe madanm mwen nan men goch, m fè l soutni yon ti doum ki te devan l lan, mwen menm ke m kenbe yon lòt dam ki te di m sove l, epi mwen menm m pa t gen anyen nan men mwen, m kenbe madanm mwen nan men goch, m kenbe lòt dam nan ki te nan men dwat, bon, e kanmenm Bondye montre nou eksperyans ke nou fè jiskaske nou soti. Alò la yo pale de 8 mò selon responsab Semana, ou menm avèk je w se ki konbe w te wè? Anviwon 200 moun ki mouri te nan bato sa. M pran responsabilite m pou m di sa, mwen se Jòj Gola. Bato a te sichaje. Te sichaje e se si gen anviwon 200 konbyen moun ki mouri nan bato a. E se si m asiste, paske m fè anviwon 3 zèdtan, mwen ak madanm mwen ak dam nan sou dlo a. N ap asiste moun chak fwa ki ale nan kot fè a, pandan ke y ap pwoche, lanm lanmè a al frape nan kot fè a ke moun nan mouri. Oubyen moun nan pa gen rezistans ke moun nan mouri. Se ke nou ap asiste moun k ap mouri devan nou, k ap trepase devan nou. Mwen di. 8 moun w ap pale a. Se sa e chit. Sa se Semana k ap voye moute. E bagay sa se radòt. M di w anviwon 200 moun ki mouri. Men w ap admèt Semana pa t nan bato a. Non men Semana pa t nan bato a men sa se pouvwa. Alò sa se lòd li, se dwa li, se li menm ki pou di bato sa twò chaje. Wi, se madanm mwen. Alò li sipoze di bato sa twò, paske fòk gen yon ajan. Alò, lè n ap gade kòman vwayaj la t ap fèt, èske moun ki te nan bato a se de moun ki te gen sovtaj? Non, pa t gen sovtaj. Menm yon grenn sovtaj, pa t gen sa ditou. Donk, moun se lage nan bato a kou si kou sa. Kote kapitèn? Bon, kapitèn nan, se te yon sèten de, alòske mèt bato a menm konn vwayaje avè l deja, se yon sèten de Jesler, misye ankò an vi, gen yon lòt Willy, misye mouri, gen yon lòt ankò, m pa raple non misye. Avan n deplase, misye, alòske Monfèt, Monfèt lan mouri tou, misye te di mwen, mwen menm ak bouch mwen, avèk bouch pa l, li di mwen, monchè, se paske bato a pa pou mwen ki fè ke l ap deplase konsa. Si l te mwen menm, e si l te mèt bato a, l pa t ap deplase konsa. Jesler refize tande, mwen menm, m pran responsabilite m pou m di moun ki mouri yo se fòt Jesler kòm mèt bato a ki fè l konsa, avèk Semana, avèk absans Semana. Alò vwala, Jean Bona, se sa n ap rekèyi, sa se yon reskape, li gen bò kote l madanm li, e la nou, jan n ap gade madanm lan vrèman, e menm lè nou pa t prezan, nou wè s on moun ki pase anpil traka pou rive sou tè. Madam, fon ti pale avèk nou, kòman sa te ye pou nou? E un peu difisil, m ap salye Jean Monard ki se yon zanmi de longue date e m espere ke bon aprè l wè kiyès. E mwen se Marie Lucienne, mwen te nan bato a efektivman, mwen sòti Ansapit, depi lè nou sòti Ansapit lan nou te gen enpresyon ke bato an pral chavire. Lè nou rive, m t ap fè yon ti dòmi, m reve yon ti bebe m genyen k ap kriye, k ap di papa sove l, l ap vomi san. Mwen leve mari m, mwen di l, men m reve bebe an k ap kriye, k ap di sove l, ann genlè gen yon bagay ki pral rive. Li di siman bato an pral chavire. Li rele kapitèn nan, li di kapitèn nan, men madanm mwen fèk fè yon rèv la, jete un peu chaj nan bato an. Li, kapitèn nan di, se Sentandre l ap sèvi, Sentandre l pral jwenn. Machann yo reponn, yo di, peso a chè, y achte machandiz yo, yo pa ka jete l. Yo pa jete machandiz yo. Mari m, li menm, li te vin prepare l alevidans. Li wetire pantalon sou li, li pran yon kouvèti bokit, li ban m kenbe, m te gen yon fiyèl mwen avè m, li ba l kenbe yon kouvèti bokit tou. Li deplase pou l al pran yon galon pou l pote pou nou. Letan pou l pote galon an pou nou an, bato an gentan chavire. Nou jwenn dwoum ki te gen gaz, nou kenbe yo, gras a Dye, nou siviv. Men se pa tout une mince affaire. E anplis, machann yo mechan, men pa gen peyi k ap fèt. Semana inegzistan. Nòmalman, bato a pa t sipoze kite pò lan, menm avèk chaj yo 100 moun. Bwò li pote kantite chaj lan, li te gen pou pi piti 450 sak siman. Lè n ap di pou yo jete machandiz yo, lè yo resi dakò pou yo ta jete de twa sak siman, bato a vin panche epi dlo vin plen. Donk, kòmsi pa gen anyen, Leta pa gen pouvwa de kontwòl sou anyen, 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 anyen. Siman yo te la, te gen galon gaz ki te la, yon kantite endenonbrab, plis lòt machandiz ke yo te mete. Sa k fè. Alò, yon moun avize tankou ou menm, e poukisa w te aksepte rete nan bato a? M pa t aksepte rete nan bato a paske m te konnen l ta pral koule, men pa kont, lè mwen di mèt bato a ke bato a twò chaje, li te pwouve m ke l ap dechaje l. Dayè, devan m, li wetire 6 sak ki te gen pwa ladan yo, ki te lou anpil. Li di m, pa enkyete m madanm, n ap dechaje bato a, n ap wetire, n ap wetire. Mwen vin pèdi kontwòl lan, se kòmsi lè l di m l ap dechaje l, m wè l ap dechaje l vrèman. M vin wetire zye m sou li, men m gen enpresyon aprè 6 sak pwa li pa wetire lòt machandiz. Ok ok map diw mèsi avèk ou menm ki sot pran tout tanw tout sanw pou gade videyo sa e map di mèsi avèk tout nouvo abònem yo e tout ansyen abònem yo ki fè travay sa toujou egziste ke yo toujou al nan espas kòmantè a yo toujou bay opinyon yo, yo like videyo a yo patajel. Men an pasan mesye map di nou fok nou jere bagay yo paske se nou ki anreta nan tout sans nèt. Nou gen pwoblèm leta, nou gen pwoblèm tout bagay nèt. E pafwa yo konn di se pa sèl leta, se tout kominote a. M ta swete mesye ki nan leta yo, swadizan ke m konn abitye tande ki di ke se nou menm kap bay zam yo mesye fon kanpe bay ti pèp la yon chans paske map di sa ankò lè tout moun fin kite peyi a ak kiyès nou pral fonksyone ak ki moun nou pral nan eleksyon kiyès kap vote nou mesye bagay yo paka rete konsa non franchman yo paka rete konsa paske m toujou di sa se pa tout moun nan peyi dayiti tou ki gen mwayen pou yo ta kite peyi a e jan bagay yo ap pran kou la nan moman de enfòmasyon ke m te genyen pou semèn nan e m pa t tèlman stab pou m te fè videyo sou li non paske sa te resi twò grav. Yo te menm arive fè konnen ke menm mòg ap rele fanmi mò pou yo remèt mò paske yo pa gen gaz pou yo fonksyone. E bandi mete tout peyi a an otaj nan tout sans. Yo entèdi gaz rive, moun pa ka soti pou y al nan aktivite yo, moun pa ka soti nan peyi etranje al envesti nan peyi Dayiti. Mesye bagay yo vrèman grav. E gade kounye a nou rive nan yon faz kote ke lekòl prèske pa ka ouvè, legliz pa kapab fonksyone. Men mesye, ki rèv nou pou peyi sa? Ki objektif nou? Fon jan! Fò n fon jan pou n jere bagay yo, yo pa ka rete konsa mesye. Jere bagay yo, jere yo. E yo pa ka rete konsa. Peyi a se pou nou l ye, nou pa gen lòt kote pou nou ale. E menm kou ta tande yon moun gen 5 an, 10 an, 20 an, nan nenpòt peyi etranje, kenpòt jan, m panse ke li toujou ap panse a peyi li. Pa gen yon moun, okenn Ayisyen ki nan peyi etranje jounen jodi a ki pa anvi fè yon bagay nan peyi l. Bon mwen menm, jan m konn di deja, m pap kenbe nou twòp, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.